Sa m vle pou ka pase. Jan m wè tan ye la, fò m jwenn ou. Jan m wè lalin nan ye la, sanble m ap gon bon lepli wi. Bon, ou menm ti vye kenèp sa, pou dat m konnen w la, ou poko ka ban mwen yon rekòt menm. Ala koze papa! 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 Sa w gen, Tòti? M jwenn ap pale avèk yon ti gason. Se bon landjèz ou pote ban mwen la, ti Tòti? Kay, m di w k ap pale a yon nèg anba. Ak ki nèg sa? Bon. Jodi a, an al, jodi a fò m fè, sa pou m fè Taïna, fò m fè li. Non, fò m fè li kanmenm. Se pa pa kouri kite mwen non, Tòti. Se fò m, sa pou m fè avè l la jodi a, fò m fè l. Mwen fatra timoun ap fè pase mizè. Mwen, mwen Taïna. Mwen, mwen Taïna ap fè pase mizè. Kraze l! Non, ou pa bezwen sezi. Avanse sou mwen konmè. Wè. Wè. Sa, w ap di m sa w t ap regle anba. Pou dat m voye w anba, m tande Tòti di m, i w ap pale ak yon ti nonm. A kiyès m t ap pale, Tòti? On ti gason m di w t ap pale avè l. Wè. Wè. Sa m ap sa? M ap kalote w. M ap kalote w. E pa vre. Fò di m se pou dat m voye w anba Taïna, sa w t ap regle anba. Yon enfòmasyon. Yon enfòmasyon nan ki biwo w ap travay pou moun ap mande w enfòmasyon. Se pa mwen ki la pou ba w enfòmasyon. Ou pa kanpe la pou pale m sa, sa i t ap di a menm. Sa i t ap di a menm. Wi, sa i t ap di. Pale. A yon ti gason l t ap pale. A wè. Yon bon ti gason. Taïna, m ap dekonpoze sou ou. Ou t ap pale ak ti gason. Mache, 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 kalote. Ou menm, ou menm, mache pou. M fin pou nèg la timoun. Timoun, nèg la tèlman, m te ka di, m pa konn ki vokabilè m te ka itilize. Nèg lan gon jan l ye. Ou konn sa k rele, ou konn sa k rele Spider-Man nan? Nèg sa pran m li fè m on Spider-Man! Pa di m pi, pa di nou plis. Anben nèg sa bon pou ou cheri. Mesye sa k gen menm mesye, epa nou tout vin nan baz la la mesye nan telefòn nou ye, sa vle di nou pa gen kenn koze k tonbe menm pou baz la? Gen zen monchè, gen zen, ou mèt poze w, ou mèt poze w. Nèg yo ka te mal dòmi monchè. Ou wè mwen dwa di sa la, yon ti dam fenk rankontre sou Facebook la. Oh, ban m wè, ban m wè, ban m wè. Yon lòbèy, may m ap mete la. Sa tcheke menm. Ban m wè, ban m wè, ban m wè. Yo, may m ap mete la. Manzè rèd wi papa. E kòman w ap fè ban nou kontak li la? Koze non, sa w gen la? Sa gen la mesye. Zanmi. Gason renmen gason. Sa k ap fèt? Poze la. Sa k gen? Sa k gen menm? A pa gen non. N ap swiv. Veye sa wi. Ou wè pandan w di sa la, m p ap ba w manti. Mesye, m twò jèn jan, m ba w ka ba w istwa sa. Bon m ale pi lwen. Sa k gen la, sa k gen la? Misye ap gentan pran fanm nan. Mesye, an palan de sa mesye, m p ap ban nou manti. Maten an ti fanm frisbee a tèlman ban m bon sèvis menn. Kisa w di la? Wi franchman m panse misye t ap tiye m wi menn. E pa fanm misye a, m pa kwè, m pa kwè monchè. Bon m di w menn. Fanm, fanm sou degase a? Fanm mòkèt la? Misye gen plizyè, fò n ta va di kiyès. Kiyès nan, Ah non monchè, ti komè, ti komè gwo bouda sou katye a menn, Nana menn. E m p ap ban nou manti mesye, manzè tèlman ban m plezi, manzè pa gen pòs li pa ban m menn. Tonnè boule m mesye m fout damou. Mesye, mesye, pou nou pale de fanm mwen mesye. Kòman fanm mwen? Nou pa ka pale de fanm mwen konsa. Si te fanm mwen, li pa t ap avè nou mesye. Li pa t ap ban nou plezi e mwen li t ap bay plezi sèlman. M ka toujou ap jere fanm nan, men fanm nan pa fanm mwen monchè. Oh, ti dam nan, m ap ekri sou Facebook, gade yon randevou li ban m la a. M sou plas la, gade. Relasyon sa rapid papa. Ah monchè, gen gason la. Oubyen jere non frè, jere non. Jere randevou non frè m. Yo, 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 mesye, pandan n ap pale de randevou a la, ban m ba li. Madanm mwen envite m nan yon joune la. M vle pou nou tout ale nèt. Joune? Wi. Talè, anvan ale pi lwen. Rete sèlman pou ban nou dat la, ki jou l ap fèt. Non, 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 paske al ak fanm an nou, mesye a, se mwen nan dlo a, mwen m pa eseye di nou sentire m apèy senpman ret angouye. Al ak fanm an nou a, se mwen, m pa nan Monchè, depi se joune m la, depi se joune m la, mwen m la. Non, m konnen sa, e sa fè m di m a chak fanm an nou a. Depi se joune m la, monchè, m ap jere w. Mesye, N a fin ban m rès la nan sou telefòn m kwè. Met kapòt tande frè. Ok frè, pa gen pwoblèm gran frè, mèsi. Ya. Enben mesye, mwen m lage, m lage tou wi. M pa rete non. fè sa, n ap rive pi kout, men nou pral travèse yon dlo, wi. Wi, paske m wè dlo a wo menm. Tout kou e tou dwat pou n fè, wi. Ebyen talè, ban m gade mwen si m wè Taïna anndan. Ann al avè m non. Ann gade mwen si m wè Taïna. Ou pa byen nan tèt ou menm. Ann ale monchè. Wè monchè. Ann ale pitit. Anndan lakou sa, m pa konn, m ap tann nou. Yon frekan, ou fè moun dò, ann ale lè. Bon, kot dyab la chita. Ah, sa dyab. Ti Jerry ale, tande papa. Ann ale. Yo bay, ah, yo di se bay, men ni, men ni. Misye pa sou, monchè, ann ale menm. Ann ale monchè. Bay vag papa. Ann ale menm. Lakou sa m pap antre ladann mon ami, m di w sa deja. Onè! Respè! Bonswa. Bonjou pitanm. Silvouplè Taïna pa la? Taïna pa la non pitanm. Kòman w ye? M byen. Celia! Eskize m wi. Se kòman, kòman wi? M pa twò pi mal non. Se pou ki moun w ap mande la menm? Taïna. Taïna? Wi. Ki moun ki voye w? Non, bezwen m te bezwen l menm. Bon, kòmsi ou se yon konplomisè, kòman ou jan w ye a? Non, paske m pa abitye wè w non, vini isit la mande pou Taïna. Se Silia, Silia pa konn anyen se Taïna, se mwen k papa Taïna, se mwen k ap jere li. M panse se pou granmoun fatra w ta mande anvan w ta rive sou Taïna. Non, se li m te wè devan pòt la, sa k fè m vin mande. Enben bon, Taïna pa la non. E sa k te, sa k fèt la m konnen. Kilè m ap ka wè Taïna paran? Bon, m pa konn si se lè Jezi tounen oubyen nan ki ren. Non, m bezwen Taïna, ou ka di m kilè m ap ka wè, si se demen oubyen. Non, si w gon bagay w ap di li ki enpòtan, ou ka di mwen paske m di w p ap ka wè Taïna. Pitanm, ale non. Taïna pa la, tande. Ah non, m konn sa k ap. Wa gentan mande pou l ankò, tande. M konn sa k ap pase a, Silia. Ebyen, ok manmi, kilè m ap ka wè l? Bon, ou mèt ale, lè Taïna vini, kijan w rele? Yeah. Julie. Ebyen, lè Taïna vini, m a di Julie t ap mande pou li, tande. Ebyen, dakò. Ebyen, pa gen ti zanmi lan, l ap konnen kiyès. Wè, pa gen pwoblèm, zanmi Julie, konplomisè. Se sa, ou wè sa m t ap di a? Zanmi, gad on granmoun. Non, men ou wè sa m t ap di a? Ok, manmi, m ale. Ale non, pitan. Ou wè sa m t ap di a? Kounye a la, m sispèk yo di, men granmoun nan, m tande youn di, men dyab la chita pa lòt bwa, yo konnen m pa wè yo. Se yon konplomisè, de mesye, yo kanpe pa dèyè a, yo vin, yo voye konplomisèz la vin pran nan bouch a ou, ou menm ou chita w ap pale avè yo. Kouman w fè ti chawa mayi? Se ou menm ki famez manmay la ti komè? Wi. Waw. Waw. An palan de sa, zòtèy ou bèl wi, yo te mennen w nan estidyo timoun. Sa ki sa pa byen? Yo te jis kòm ou te gen yon pwoblèm avè manmay, paske li pase vin la, m swete ke ou pale ansanm avè l, fè l konprann sa l te panse a se pa sa. Manmay, an palan de sa, m te gen rezon. Mwen dwe eksplike sa ki pase a, se pa mwen ki lakoz. Ou pa fè anyen. Ou pa fè anyen. Bon, tout sa ki pase, ou fache, ou nève jis ou ale, ou pa menm di m eskiz menm. Ou di m pa fè anyen, ou pa yon telefòn. Lè m ekri w m pa jwenn ou, sa k pase? Bon, telefòn m pa tèlman itilize l tou. M jis mete l yon kote. Paske m pa twò gen moun k ap rele m. Nan moman ou fache avè m nan, ou mete l yon kote. Men depi avan nou te fache a, m pa t janm renmen itilize telefòn mwen twòp. M pa t konnen sa non mwen. Ben ok. Ou padone m? Dakò. Ok. Mèsi. Ebyen mama, chita nan chanm. Bèl fason bèl ti komè. Sa w ap di pitit la? Pa alèz non. Oh. Chita, ale mari. E mwen m pale l pou byen li l ap fè makak. Ebyen, lage kò atè a. An palan de sa medam, kisa n ap bwè? Dat moun la, e kouman pou yo ofri moun bwè? Oh, ou pa janm pa pale dwòl ou menm. Oh, konsa m di la ou gentan an. Ebyen, plen tab nan, plen tab nan, plen tab nan. Dakò, e ou kisa w ap bwè manmay? On kola. Kola. Talè, sa w ap bwè? On kola. Kola. Sefi ba pitit lan vag li. Li ka pa vag li, si se kola e kola pou n ba li. Oh, sa w gen la Sefi? Talè, e moun sa nou pran pou vin gate Ba l vag li, li ka pa vag li, li ka pa renmen kola. Oh. E nou menm, sa n ap bwè? Byè? Lespri Granmèt la. Ou pa t konnen si m a atis non. Oh, sa w gen w ap chante konsa? Bon, mizik sa, e si li a, bon, se yon mizik m prepare depi an 75. Sonje lè m nan Tino Roussy, lè sa granmoun an flèch, m gen jòvwan an mwen. M kwè se nan mizik sa ki fè w te reponn mwen, ou konnen. Epi pou dat sa, epi se jodi a ou resi chante chante sa, pè fatra? Dat yon atis sipoze espire? An, bon. Non, fò w di mwen, èske dat yon atis ka espire? Kòm m te Lenspirasyon mwen se nan mwen li ye. Bon. Sa di a chak fwa m raple m mizik la, se yon mizik, wè, m tande, ou tande jan m pran l sou ton, menm jan m t ap lage, men lespri Granmèt la poze sou mwen. M kwè se mizik sa ki te fè m tonbe wi. Ou bliye, ou bliye. E kòman kò a ye la menm? Ou pa fè ti poze? Men yon ti dlo m te pote pou ou wi, kòm m te tande w t ap chante. M pa vle pou gòj ou chèch. Men Julia, se pa mizik m ap prepare non. Se lè moun ap prepare yon mizik, ou pote yon ti dlo bay pou l fè gòj sèk. Sa se yon ka m t ap chante la. Se eta m wè n ap prale la, sitiyasyon kounye a la ou oblije. Mwen m konnen se yon makafo ou pote ban mwen wi Julia. Men cheri. Julia ou kòmanse maltrete. Se pa konsa w te ye avè m lontan non. Bon. E m poko ka bwè dlo a non, paske m pa gen anyen. Se kounye a la m wè ou kòmanse trete m yon lòt fason, m pa gen anyen nan vant an m. Se ti dlo a w pote, e talè m ap pran yon bagay. Vin fè yon ti chita non pou nou fè yon ti pale. A, an kounye a la granm maten sa pou m vin chita menm bale m poko bale menm. Men se kilè l ye la Celia ou di menm bale ou poko bale. Ah cheri, ou konnen fanm te sanble dife. Di m non, sa w ap di madanm ou? Anvan w te bale, anvan w te fè tout bagay sa yo, se mwen pou te wè avan wi. Ah. Ben, cheri, an nou pale non, pale a madanm ou. Bon. E selon sa m wè, Taïna. Sa Taïna genyen? Se pa lanmò Celia, se pa lanmò. Se pa lanmò. Ou gentan sezi, ou ap pral mouri bonè wi, w ap mouri kite mwen. Mwen, m regrèt sa pou ou, w ap mouri, menm si ou mouri jodi, m ka mouri demen, men m wè w ap mouri kite mwen, paske ou fè kè twòp. Kounye a m ap esplike w yon bagay, ou gentan ap mande sa Taïna genyen. Wi, fò m mande sa Taïna genyen. Men Taïna, jan bagay la ye la, e, ta sanble ke n ap kite Taïna deyò. Woy! Oh, oh, Celia. Pitanm nan!